Moun ki alantou a, moun k ap fimen pòz, moun ki gen plizyè mari, moun ki pa respekte granmoun, avanse, vin a Jezi kòm sovè pèsonèl ou, paske dènye jou a ap rive, pa gen tan ankò, si w t ap fimen pòz, si w te nan pwogram deyò a, si w te nan bal, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, paske dènye jou a p ap gen solisyon pou ou. San li menm, ou p ap ka al nan paradi e nan lanfè w prale. O non de Jezi, pou tout disip mwen yo sove, jan l te sove Noye a, e konsa l prè pou l sove nou. Aksepte l kòm sovè pèsonèl nou, pou nou ka gen. Woy, tout moun k ap fimen bòz maten, midi e swa, avanse vin pran Jezi, pou m priye pou ou. Sispann bat laponyèt, sispann fè madivin, Kite tabak mwen ret lakay mwen. Sispann mazora. Alelouya. Viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Pwisans o non de Jezi. Ke tout dyab tonbe ki nan zòn nan. Tout dyab tonbe. Alelouya. Moun k ap bwè kleren, moun k ap fimen bòs, moun k ap fimen sigarèt, yo a pa gen anyen. Alelouya. Glwa a Dye. Avanse vin pran Jezi. Glwa a Dye. Paske san Jezi, lavi n'existe pas. K ap veye sou mwen. Glwa. Ou ki la pa wè. Mwen pou kont. Alelouya. Mèsi Senyè, glwa a Dye. K ap veye sou mwen. Pa pou kont mwen. Lè mechan yo vle atake. Alelouya, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. M ap di nou sa jounen jodi a. Si w wè m ap preche, se pa paske mwen bon pase sa. Se yon gras Bondye fè m. Malgre m te fimen bòs. Gon anpil nèg nan zòn nan la k ap ede fè bri men. Menm si w se bandi. Sa n ap fè menm? Menm si w se lougawou. Ou pi mal ke nou, yo deye ba nou levanjil. Mwen, m ban nou pa kòve ou, sa nan menm non lò boy. Bal tèt, a di an, bal plen moun ba yo la. Si nèg gen zam nan men yo, aksepte Jezi. Paske san li lavi n'existe pas. Men si w gen zam nan, zam nan pa ka delivre w. Se pisans Bondye ki ka delivre w jounen jodi a. Aksepte Jezi. Ou menm ki nan plizyè nèg. Ou menm k ap fè madivin. Ou menm ki nan madona. Aksepte Jezi. Paske san li, ou p ap gen lavi etènèl ki p ap janm fini. Se Jezi ki bay lavi. E se li k retire lavi. Aksepte l, vin jwenn li pou w ka gen lavi etènèl. Si w te nan fènwa, vin jwenn li pou w ka nan limyè. Ou p ap gen l kòm sovè pèsonèl, ou pral boule nan lanfè. Menm si w wè Satan ap ba w richès, l ap ba w tout sa l merite, li pa renmen w vre. Se nanm ou l bezwen kondane. Frè m, sè m, ou mèt gen zam nan men w, ou mèt gen mouchwa nan men w, ou mèt se levanjil, aksepte l. Paske se li menm k ap ba w lavi etènèl la ki p ap janm fini an. Mèsi Senyè, si w wè wout la long, aksepte Jezi, se li k ap ba w lavi. Mesye, Jezi renmen nou. Poukisa nou pa aksepte Jezi? Poukisa nou pa aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou? Li renmen nou wi mesye. Paske Si nou pa aksepte l, lavi nou ap fini mal wi. Satan pa renmen nou vre non. Wè zam ki nan men nou an, li pa ka fè anyen non mesye. Se Jezi ki ka sove lavi nou wi. N ap detwi lavi lòt frè parèy nou epi n ap kondane nan lanfè mesye. Aksepte Jezi pou nou ka gen lavi etènèl tande mesye. Chet men, ki fucking chet bagay Jezi misye ap pale nou la men? Misye ap pale yon pakèt bagay Jezi men, bagay ki nan menm nan menm nan poukisa? Se nou pral nou pral kòmanse nou pral kòmanse pale klè wi mwen nou gon vye jezi nap pale depi maten je a koud mwen nap plenyen bagay sa yo. Pa di nèg yo way. Nou pral fè nou pral plen mounda nèg yo la. Sèvitè, sa m tande la bal, mwen m ap kite sèvitè a pou kont li, m kòmanse ap pran slim de titè m pa. Non m pa vin mwen pou pastè a la non mwen. Degaje nou pa gen. Domaj mesye, m gen sèvitè m avè m. Men sèvitè yo voye dife sou bandi sa yo. Ou pran nan sèvitè bò katedral. Menm ke depi m maten map pran nwa e mwen je a koud men lèm byen gade m wè w pou kò e bro. M pa janm pou kò m, m gen Jezi avè m. Sèvitè m yo, voye dife sou yo. Paske vye bandi sa yo k ap mache fè kidnapin nan peyi a, m vle boule yo o non de Pisans Bondye. Oh ki sèvitè w gen avè w? Menm si je a koud depi maten map pran nway. Lèm byen gade w pou kò w. M pap janm pou kò m. M gen Jezi Letènèl dèzame avè m epi sèvitè m yo. Sèvitè m yo voye dife. Mesye. Talè w pral konnen. E mwen bay sèvitè yo. Mesye o non lwa Mosye. O non lwa Mosye ke tout zam bloke. M pral fè nou tout tounen zonbi la pou m al mare nou Sen Michèl de Latalay. m te pastè vre? Ebyen nou pral konnen. Oh, ki kaka sa? Te panse m te levanjil vre? Ebyen tenten. M se pastè, m se bòkò. Si m pa t badjikan kounya, jounen jodi a nèg yo pa ta kouri pou mwen non. Mesye m pral fout mare nou nan badji a kanmenm.